Bonjou, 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 sè m avèk frè m yo, kòman nou ye? E nou kwè avèk gras Senyè a, nou tout trè, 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 trè byen. E non pa m se sè Ismita. E nou vle pataje yon vèsè ansanm avèk ou maten an ke ou konn abitye tande deja. Se nan Jan 3, vèsè 15 a 16. Kisa li di? Tout moun ki mete konfyans yo nan li va gen lavi ki p ap janm fini an. Vèsè 16, Paske Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl Pitit li a pou yo. Tout moun ki va mete konfyans yo nan li p ap pèdi lavi yo, okontrè, y a gen lavi ki p ap janm fini an. Sa li di, Tout moun ki mete konfyans yo nan li va gen lavi ki p ap janm fini an. Enben, ki sa nou vin di w maten an, zanmi m? Mwen vin di w maten an, lavi sa a ke Labib pale w la, se pa lavi yon bagay tankou ou kapab tankou resevwa konsa konsa. Lavi Labib pale w la, li pale de lavi etènèl la. Lè mwen avè w, lè nou mouri, enben nou gen esperans, nou gen espwa ke yon jou nou pral reviv ankò. Nou pral reviv ankò, enben se sa k fè mwen ansanm avè w, nou dwe, an nou mete konfyans nou nan Senyè a, an nou fè volonte Senyè a, an nou fè sa Senyè a li menm ke li mande pou nou fè. E se konsa, mwen avè w, nou va resevwa lavi ki p ap janm fini an. De no jou w ap wè, gen yon pati gwoup de moun ki ap gaspiye tan yo, y ap pèdi tan yo nan imaj taye, nan zidòl. Kisa nou vle di pa la? W ap wè moun ki pral adore sen, moun ki pral mete ajenou devan sen. Gen moun, gade, ki pral rantre nan simityè al mete ajenou devan tonm oubyen devan sen ki anndan simityè yo. Sa vle di ke moun sa yo se tan y ap pèdi. Se yon tan ke y ap gaspiye pou granmesi. E si gwoup moun sa yo, yo pa repanti, e Jezi Kris ta retounen, twonpèt la ta sone, moun sa yo, yo pa repanti, enben pa gen sove pou yo. Moun sa yo se nan lanfè yo prale. Pase Jezi Kris entèdi, Labib entèdi, nou pa dwe adore imaj taye, nou pa dwe adore zidòl. Se pa manman Mari ki te krisifye pou ou. Se pa bawon ki te krisifye pou ou. Se pa chaplè ki te krisifye pou ou, men se Jezi Kris ki bay lavi l pou mwen avè w. Ebyen se sa k fè maten an nou vin di w, ou menm k ap moute desann nan pye sen, ou menm k ap gaspiye tan w nan adore zidòl, ebyen nou vin di w maten an, veye pou twonpèt la pa sone, pou l pa jwenn ou nan adore sen. Sen an li pa ka fè anyen pou ou. Se Jezi Kris ki te klouwe a lakwa pou mwen avè w. Se men l yo te pèse, se san l ki te vèse a lakwa pou mwen avè w te kapab gen lavi. E si Jezi Kris pa t dakò mouri, si l pa t dakò pou yo te klouwe l, si l pa t dakò pou de men l te pèse, pou pye l te pèse, pou l te pran kouwòn pikan, mwen menm ki chita devan w la la, ou pa t ap wè mwen. M pa t ap konnen ou. Èske w konprann? Men se sa k fè, mwen avè w, nou kapab la. Se sa k fè mwen avè w, nou kapab an kominikasyon, nou kapab pale fas a fas. Pase gen yon san ki te vèse. Gen yon moun ki te pran tout dèt peche nou yo pou nou. Li pran tout kondanasyon nou yo pou nou. E sa k fè maten an nou vin di w, ou pa kondane ankò. Ou pa dwe Satan ledyab ankò. Le moman ke ou vin jwenn Kris, ou pa dwe Satan ledyab ankò. Depi alakwa, Jezi Kris pran tout pou nou. Li pran tout chay nou yo. Li pran tout imilyasyon nou yo, tout desepsyon nou yo, tout kondanasyon, tout moun ki te madichonnen nou. Jezi Kris pran tout pou nou alakwa. Li pran tout pou nou alakwa, ebyen san an vin vèse, epi nou vin, nou libere, nou gen libète. Nou libere. E sa k fè, moun ki pral adore sen yo, se movèzespri n ap rale sou nou, se movèzespri n ap rale sou pitit nou, se movèzespri n ap rale nan mezon lakay nou. Paske chak sen yo, yo gen yon espri ki mache avèk yo. Te gen yon matant mwen ki t ap esplike m sa. Chak sen yo, yo gen yon movèzespri ki akonpanye yo. Sa vle di ke ou wè ou menm k ap pèdi tan w adore sen. Ou menm k ap pèdi tan w al woule nan pye sen, al woule devan bawon, al woule nan kafou. Ou vin ou posede pa movèzespri. E se pa yon sèl espri ou posede, ou posede avèk yon divès movèzespri. Se Jezi Kris ki te bay lavi l pou mwen avè w. Se sa wi Jan 3 vèsè 16, vèsè 15 a 16 li di w. Bondye gen sèl pitit li a. Li bay li pou mwen avè w. Li bay li pou yo krisifye l, pou yo maltrete l, yo krache sou li, yo ba l vinèg pou dlo, yo maltrete l pou mwen avè w te kapab la jounen jodi a. Se pa t manman ki te mouri pou mwen. Se pa t papa ki te mouri pou mwen. Se pa t sè ni frè, men se Jezi Kris menm ki bay lavi l pou mwen avè w. E sa fè jounen jodi an, mwen menm avè w, nou kapab espire, nou kapab fè tout sa ke nou kapab fè. Paske gon san ki te vèse a lakwa. Jezi peye pou mwen avè w, nou koute kach. Nou koute Sovè a chè paske li peye pou nou kach. Lè nou di kach lan, li bay lavi l pou mwen avè w. Yon bagay ke lajan pa ka achte. Ebyen li bay lavi l pou mwen avè w, pou nou te kapab gen lavi. Ebyen, pa rapò de san sa k te vèse a, ebyen, nou abandone sakrifis sa, nou abandone kreyatè sa. Ou menm ki pral woule nan pye sen, ou menm k ap woule chaplè, ou menm ki toujou gen mouchwa wouj nan pòch ou, ou menm k ap limen balèn tout lasent jounen, ou abandone, ou vire do bay sakrifikatè a ki te moute alakwa pou ou a. Balèn nan pa ka fè anyen pou ou. Mouchwa wouj la, mouchwa ble, mouchwa blan, kèlkeswa koulè mouchwa ou gen lakay ou an, li pa ka itil ou anyen. Ede, ede pou pa repanti. Ou pral nan lanfè a tout mouchwa wouj ou an. W ap rantre nan lanfè a tout balèn ou an, a tout chaplè ou la, a tout sen ou lan. Ou pral rantre nan lanfè avèk yo si w pa repanti o dènye jou. Paske p ap ka fè anyen pou ou. Imajine w, lè w ap adore yon idòl, yon sen. Li pa ka pale, li pa ka touche anyen, li pa ka espire, men l pa ka touche anyen, pye l pa ka mache. Kisa moun sa pral kapab, kisa bagay sa pral kapab fè pou ou? Li pa ka fè anyen pou ou. Lè w al woule nan pye l, ebyen se espri sa ki mache avèk li an, ebyen, kounye a ou vin posede avè l. Si se yon fanm ou ye, kounye a espri sa vin sèvi w mari. Si se yon gason w ye, ebyen espri sa li vin sèvi w madanm. Kounye a men lavi w angaje avèk yon movèz espri. Nya la, men ou menm, si ou pa dakò pou repanti, si ou pa dakò pou asepte Jezi Kris kòm Sovè e Mèt ou, ebyen, movèzespri sa a, l ap maltrete w jiskaske l fini avè w. Maten an, zanmi m, mwen vin di w maten an, mouchwa wouj pa ka fè anyen pou ou. Balèn pa ka fè anyen pou ou. Lwil Florida pa ka fè anyen pou ou. Moute desann nan pye sen woule chaplè pa ka fè anyen pou ou. Yon sèl moun ki kapab fè yon bagay pou ou. Li rele Jezi Kris de Nazarèt. Paske se li menm yo te kloure, se li ki te pran mak klou yo pou nou. Se li menm ki te pran kouwòn pikan pou nou. Se li menm san l lan te vèse alakwa pou nou. E se li menm ki kapab fè yon bagay pou nou. Kèlkeswa sitiyasyon ke w ap andire a, se sèl Jezi Kris ki kapab mete w deyò ladan l. E sa k fè, m renmen vèsè sa anpil, Sòm 46. Li di, Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. E lè w ale nan Sòm 30, Sòm 35, vèsè premye, li di, Senyè, atake moun ki pa vle wè m yo, men goumen ak moun k ap fè m lagè yo. Kèlkeswa nan konba w ye, Jezi p ap abandone w ladan l. Li p ap kite w sèl ladan l. Se sa li di wi nan Sòm 46. Li se refij nou, li se apui nou. Lè mechan soti, gade pou l bourade nou. Pou l ta fè nou tonbe. Men Senyè a li la pou l kore nou. Li la pou l kenbe men mwen avè w. E pou l mennen nou, pou l kondui nou, pou l akonpanye nou, e pou nou kapab rive dan laglwa. E men nou vin di w maten an. Mouchwa wouj pa ka fè anyen pou ou sè m. Zanmi m, m vin di w maten an. Mouchwa wouj pa ka fè anyen pou ou. Lwil Florida ou te mèt te pase l, pase l, pase l, pase l, li pa ka fè anyen pou ou. Ou te mèt te limen balèn nan, limen chaplè a, limen, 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 limen bouji nwa, bouji wouj, bouji vè, bouji, kèlkeswa koulè bouji a, ou te mèt limen l maten, midi, swa, li pa ka fè, li pa ka itil ou anyen o dènye jou. E depi gen yon sosyete ki vini pou leve w, balèn nan p ap ka fè anyen pou ou, mouchwa p ap ka fè anyen pou ou. Men, se lè, se lè w site le non de Jezi Kris de Nazarèt. Epi, li kanpe avè w. Gen, ou pa wè a chak lè, lè w nan dòmi, epi w wè dyab la vini pou leve w, movèzespri yo vini pou leve w, Ki mo ki soti nan bouch ou? Ki mo ki soti nan bouch ou? Jezi sove m. Paske Satan li gen pwoblèm avèk non sa. Lisifè gen pwoblèm avèk non sa. Danmbala. Bawon. Ke tout movèzespri, tout vye fòs, tout movèzespri. Yo gen pwoblèm avèk non sa. Depi non sa site yon kote, yo pran kou. Yo pran kou. Lè non Jezi Kris site. Paske se yon non ki fò, se yon non ki pwisan. Se yon dife non sa ye, depi w site l yon kote. Demon pa ka kanpe. Pèsekisyon an, li pa ka, li pa ka, li pa ka rete. Paske ou site yon non ki pa tankou tout non. Ou site yon non, son fòs li, son pwisans, son dife. Enben depi ou site l ou di Jezi. Epi ou wè kote ou te ye a, ou wè li mete ou deyò. Eske lè w nan konba se mouchwa ka delivre w non? Eske lè sosyete a vini pou leve w, mouchwa pral fè sosyete a pa leve w non? Men depi w site le non de Jezi Kris, syèl la an brann. Lè w site non Jezi Kris, syèl la an brann. Ebyen nou vin di w maten an, se sèl Jezi Kris ki kapab fè tout bagay pou ou. Nan kèlkeswa sitiyasyon w va ye a, sèl Jezi Kris. Men nou vin di w maten an. Jezi Kris te bay lavi l pou mwen avè w. Se pa t manman Mari. Se pa t bawon Samdi, se pa t Danmbala, se pa t espri nan dlo, se pa t tout espri ke w ap rele yo, se pa yo ki te moute a lakwa pou ou. Se pa men yo ki te pran mak lou yo, men se Jezi Kris. E se pou sa ke Senyè a li menm, li kreye mwen avè w pou nou kapab sèvi l, li menm sèl, kòm Dye, pou nou kapab sèvi l. E nou swete w maten an, ke Sentespri a fè w konprann vèsè sa yo, ke l fè w konprann pawòl sa yo. Ke Sentespri a, ke l touche w, ke l restore lavi w, ke l louvri zye w pou l wè kote w kanpe a, nan pozisyon w ye a, ou pa nan bon pozisyon, e si twonpèt la ta sone, p ap gen sove pou ou. Nou swete w maten an, ke gras Senyè a kouvri w, ke pwisans di Sentespri de Dye, ke l mete w deyò kote w ye a, ke l libere w e ke l ba w libète. E nou swete w pase yon bòn jounen, pase yon bòn jounen, pase yon bòn semèn. E n ap gen pou nou wè pou yon lòt videyo ankò. Bondye beni w e Maranata.